Yeah. Se etidyan karelaj yo ki ap fè yon bon travay. La nou wè mesye sa ki ap travay nan seramik lan. Se yon bèbè ke li ye. Li gen devouman pou li antre nan kou an epi se vre li gendwa pa konprann ekriti yo men pratik lan l ap bon ladan, menm pwofesè an apwouve sa. Gon lòt moun k ap fè pratik toujou. N ap gade atè a, gen k ap sèvi avèk machin seramik lan. Mèt Johnson ap montre kòman pou yo koupe seramik. La, se Dimitri, pwofesè Dimitri k ansanm avè yo k ap montre kòman pou yo, kòman m ta di sa, manje seramik. Ok. Lè yo fè l konsa, kòman sa rele? Sa rele L. Chema L. Chema L. Sa se chema L ke l ap fè la. Materyèl ki nan men l la rele tenay. Salut. Mèt Johnson, w ap ba yo? Mèt Johnson k ap montre yo kòman pou yo kase seramik. Kòman w wè medam yo? Mèt Johnson, kòman w wè medam yo nan koupe seramik lan? Ok. Yo t ap prepare L. Ah, ok, ok. Yo t ap prepare L. Yo t ap fè pyès an L. Men kòman, men kòman, se pa sa pou fè. Mèt Johnson, bèbè a mande pou ba l fon kout. Ok, apre sa, n ap pase bèbè a. Wè, dènye kesyon mwen, èske m fè konsa? Li di w talè. Li di w talè. Li vrèman enterese. M pa peze konsa. M peze twa fwa devan. Twa e sou sa la li. M pa fè konsa. Voye, kote pou leve l la bò douka. Pa leve. Gade sa m fè la. Twa, m pa fè konsa. M peze twa devan. Konsa m ale. Ou retounen fè sa ankò, fè sa. Èske ou wè menm? Wi, repran ankò. Mete konsa. Fò kenbe sa, fò pa fò pa. Wè, wè, wè.